kaka sou mwen ya vre non menn. Medam yo panse yo ka pase kaka sou mwen, manti monchè. M mèt m ale nan otèl la ak ti Wedly, epi medam yo fè tenten, oh m fin peye, oh m pap bay. Manti monchè. M kenbe perik a youn m rale nan tèt. Men gade, oh m pa gen cheve, m pa gen cheve, m di poze w. Epi lè mwen sa i jere m, i jere Wedly. Pa ka pran sa nan men menm non men. Lè mwen fin m gon kote m ale konsa, bip, bip, bip. Yo, kraze kò, gen lè bèl la ki te pase lòt jou a pa poko byen ditou, ditou. Non monchè, a pa byen menm tande misye. Ah, se sa m ap di bèl la pa poko byen. Non monchè. Mwen si se mwen tounen m pa t ap pran sa nan men w tou non. M pa t ap pran sa, m pa, oh, ou m te pran. Non monchè. Epi lè m pa fè 5 segonn non, m gentan fini. Ah wi. Pa ta jwe, wi, nèg. Yo se kon tout bagay kouman yo rele sa menm. Yo, nou poste nou nan blòk la la, paske de motherfucker. Nan blòk an nou ka la monchè. Ou konprann sa m ap di w la, G? Donk, se nan blòk an nou fè sa. M ta ba w plizyè kout cheve dè zòrèy. Nan blòk an nou fè sa. Antouka, si nou fè sa depi nou byen dat, monchè. Ah, ok. Ou konprann sa m ap di w la, G? Yo, gon nèg m bezwen nan zòn nan la la. Si m te wè misye t ap fè m byen, wi. E pa aloufa, aloufa, aloufa. Ah, ou wè ki nèg monchè, wi. Menm pita m andre yo. Depi yo gen Piti a vini tou de. Nèg. 10 dola, 10 dola. Sèlman. Sa misye ap di la nèg. E sa, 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 sa. Ki pwoblèm ou? Yo, 10 dola sèlman. Yo, m pa ka ba w 10 dola non. Yo, m pa ka ba w 10 dola. Retounen nan kòb ou tande. Yo, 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 kat mwen chanm lan fè pa kòb, wè. Kat mwen chanm lan fè pa kòb, wè. 10 dola, ou pa ka bay li. Pa di 10 dola sa, on m sot pran 10 dola, ou pa ka bay li. Menm pita manje yo avan yo kite yon chen, m achte chen pou kabrit. Ou wè sa m te fè? M pa gen kondisyon chen yo m manje. Pa nan chawony ou ankò. Ah, men, enben, e sa menm tou. Yo, an palan de sa tou nèg yo, yo, m fin prèske pèdi tout ti kòb m nan paryaj la, wi, nèg. Paryaj la, ah, bay, paryaj la ke la. Bon, m jwe 99 ekip. Gade, e gen mete doub chans. Men gade mwen fè nil wi, m pèdi. Yo, m pa kache di w nèg yo, ti kòb sa. Hey, m jwe pase yon doub chans. Ki fè nil, m bon, ki pèdi. Ke gen bro, li fè nou pèdi kòb la. M ta fè 1 milyon goud. Tande sa m ap di w la byen bro. Pandan moman la nèg, yo wè kòb sa k nan pòch m nan, paryaj m ap jwe avè l. Manman m mèt, manman m mèt parèt li mande m. M pa bè li. Yo, ou wè grann m te mèt sot anba tè a. Li mèt sot anba tè a, li mande m kòb sa nèg m nan, m pa bè li non. Kouman kòb la? Ah, nou tande, m ap reparye, m ap reparye kòb sa ak kòb sa k nan pòch m nan. Mwen m bout jenès la mande m kòb sa m pa Avè m fon erè. Tande, m jwe 10 ekip. Pou 10 000 goud, epi mwen m ap fè 5 000 goud. Ah, pwoblèm. Epi, tande, epi m voye ale. M fè 5 000 goud, m pèdi. Pa t sipoze fè sa, monchè. Mwen, non, m pa di m fè 5 000 goud. Ah. E m jwe 10 ekip, wi, nèg. Yo. Ou konprann sa m ap di w la? Oh, sa e bon ti fanm k ap vin ba, sa e bon ti fanm. Oh, gade ti. Vin anba non, nèg. Bonswa. Kòman w ye la? Mwen anfòm, e ou menm? Ok, mwen anfòm. Genlè jan m wè w pase la, genlè yon bezwen w gen la. Ki bezwen w gen la? M grangou, m grangou la. Oh, grangou, bouch. Mwen pa ba ou anyen non, m pa ba ou anyen. Kòm talè ou te gen 5, ou te gen 50 goud, m pa gen kòb. Ou te ba, ou pa piti a li. Mwen kounye a m gen 100 goud, m pa ba anyen. Sa pa anyen, monchè. Bon, m di m pa ba anyen, monchè. M ka bè li, monchè. Ou ka bè li? Oh, w ap bè li? Wi, monchè, kòm m ba bè li. Oh, w ap bè li vre? Kòm m ba. He, he. M ka bè li, monchè. Men ni an de cheri a. Dakò, mèsi. Ou bay 50, ou bay 50, ou bay 50 goud la la. Gade miche, oh. Ti fi a bèl wi nèg, li te ka ti sè an wi nèg. Li te ka ti sè w, e ti gason an tou. Talè, li te ka ti frè w tou. Oh, wè kòman, wè kòman, wè kòman, wè kòman, wè kòman, wè kòman bagay la.